E mwen, m pa t konnen ano a se te yon bagay serye konsa ke l te ye. Ou konprann? Ou konprann, fò m di sa. M felisite Ano paske m sot ap gade yon atis k ap chante la. E m pa t sonje non l non, patnè k sot chante talè a la. Brisson, monchè, misye vrèman waw man. M felisite misye, felisitasyon, bèl bagay. Yon sèl bagay ke m ap di nou, kenbe la, paske mizik la gon pakèt pakou. Konprann? Si ke nou kenbe, si ke nou konnen tèt nou, avan ke nou chante, fò nou konnen ki kote nou sòti, ki kote nou ye e ki kote nou vle rive. Mwen, avan ke mwen m te kòmanse chante, m te kòmanse chante tou piti nan legliz Ebenezer. M te konn chante nan legliz Ebenezer lè fèt bagay. M konn ap chante avèk Jasner avèk yon ti bwa gita. Apre sa, m vin tonbe nan All Stars, m vin fè Be-Nice, m vin fè Spark, Mission e answit lòkès Tropicana. Sa vle di ke mizik la gen yon long pakou. Fò w konnen sa ke w vle e fò w konnen ki kote w vle rive. Monchè, m p ap kenbe nou anpil. Alexis, monchè, felisitasyon. M ta swete ke next fèt Ano, fò m envite, paske m pa envite, m just vini la kòm volontè, m pa envite. Ou konprann? So, m ta swete ke Alexis ou envite Altidor Hubert, e sesi genyen bagay ke m ta renmen fè atis yo kado, Alexis, fò w pale, fò w pale, Alexis, fò w pale. Ou konprann? Se pa jis rete. Oh, oh, oh. Bon, gon mesye la, mesye Lorvis, felisitasyon paske w la. M pa t vini la pou sa, m jis vini, m te vin sipòte Alexis. Ou konprann? M vin sipòte Ano. E m pa tande? W ap gade m, m ap gade w, zye m nan zye w, feeling gentan tonbe. Oh. W atire m kon leman, bon nanj mwen gentan soti sou mwen. Oh. Santiman mwen gen pou ou. Afeksyon mwen gen pou ou. Mèsi bokou, mèsi, mèsi, mèsi. Ba m kraze, ba m kraze. Ah, se te yon ti goute, se te yon ti goute. Antouka, mèsi a moun ki te pwopoze pou nou fè atis la monte sèn nan. Li fè pwomès ak Ano, e non sèlman sa, li ban n yon ti goute, e nou p ap pèdi tan piske n ap avanse vè lafen.